Degaje w mesye, silvouplè, fè m kado grenn plimen an non. Ann ale. Jeneral. Oh, oh, m ap tann ou la, papa. Non, m te gentan al dèyè bay yo. Tout bagay ap fèt jodi an, hein. Yeah, yeah. Enben, m ap tann ou, m kanpe anba mango a, m ap tann ou. Enben, ok, frè m, tout bagay ap regle. Ou pa bezwen okipe w. Ya, frè m, ya, frè m. Bonswa mesye. Bonswa mesye. Awa moun bò isi e moun fou yo ye, m pa konn madam. Mesye, bonswa. Mesye, bonswa. Sa w genyen madam? Èske se yon sèvis m ap mande w silvouplè? Silvouplè reponn mwen non, pa di m non. Kisa w genyen madam? Yon sèvis m ap mande w pou fè m kado yon grenn plumen silvouplè. Se pa vre. Degaje w. Degaje w mesye silvouplè fè m kado grenn plumen an non. Ann ale madam. Mache, mache. Kot dam sa sòti la vin ba li? Misye! Ap ede malpwòp, tonnè boule m se pa Jezi k voye w se Bondye. Hey! Ou fout dous. Konnen la. Enben di m non madam sa w gen yon bezwen lòt ke ankò? Ou pa te dwe fè m pa dwe sipoze kite m fè. Sa w fè w pa t dwe fè a? Pa te sipoze fè. Non madam, madam kanpe, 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 kanpe pou w ka pale byen. Kanpe pou w ka pale byen. Maten, m al lopital. Talè, talè, talè. Kisa? Maten m al lopital. M pa anfòm. Mwen fè yon tès. Mwen malad. Ou fè yon tès? M malad. M pa dwe sipoze. Ou malad? Ou gen lafyèv? Madam, si w ap pale, pale byen. Ouvè dyòl ou, pran swen w pou w pale. Mesye, e sida wi doktè a di m gen mache. Oh! Men se konsa ayisyen mechan. Sa di w al fè yon tès, yon doktè di w gen sida, ou jwenn yon moun kanpe ou pa menm konnen l, ou vin di l ou anvi plimen kounya la pou ou jwenn mwayen ou ban m sida. Bon. Oh, e pa gen lechwa non, jan m wè la m mouri wi. Animal la lan mal li nan mal nèt madam, ranje kò w ban m fout ou lòt pye ankò. Sa misye fin sa w fè m la ou menm, m fin bwè konprime ba yo gen randevou avè m epi misye. E mwen menm ki pase sòs pwa m nan, m ap vin pa ki kaka misye ap fè m la, fanm mwen vin kote m menn. Shit man, se pa dat non manzè mete m la man. Voye je m toupatou man, manzè poko janm ka parèt nan game nan non man. E fò m fòk ou jodi a. Man, manzè manje kòb mwen twòp man, manzè manje kòb mwen vre man. Si mèt raje sa vin bare m la m ka cho. Fò m veye. Gad yon pwoblèm. Si m pa pase la, m ap nan pwoblèm ansanm avèk mari m. Paske m gen randevou ansanm avèk ni Ricardo, ni Kolibri. Hee, bon, ak ki dlo manman m te benyen m? E pa kado? Sa misye vin fè la a? Monchè, yon fanm menn, e pa dat non menn, manzè ap liyen m pou l ban m yon vye grenn bagay. Jodi a la menn, m vin tann manzè, manzè di m tann li nan bannann nan la, m vin tann li la papa. Jodi a fò m kraze mwen menm. Sa m fè a, jaden pou ou? Talè, ou serye? Kòman si m serye a, m di misye yon bagay, li di m si m serye. Ta yon grenn kraze m ye la tou wi menn. Pa di. Paske gen inèdtan chita la m ap tann fanm sa la menn. Pa janm ka wè manzè non menn. Ah nou pral. Lò, lè madanm ou an vini, ret devan mwen m ap ret pi dèyè a tande papa, paske mwen, jodi an la baz, fò m kraze mwen menm. Alèz monchè, chak sa k vin avan an, n ap jere sa mwen. Kòman sa k vin avan menm? Bon madanm mwen pou mwen e oh oh. Wa m kou pa konprann sa m di an menn. Sa k vin anvan mwen. Fanm pa w la vin anvan, m ba w lè a, fanm pa m nan vin anvan, ou ban m lè a. Ah ok ok. Ayi, wè, dèyè nèt pou voye kò, wi, lè manzè vini, papa. Lage kò m dèyè nèt, mwen, mwen, mwen. Oh, men pa m nan. Kòman men pa w la? Wi, manzè m ap tann nan, men. Ou men pa w la. Sa l ye la? Mwen cheri, m tande men pa w la. Oh, non, vini, e manzè m ap tann, men. Kolibri, m pa nan kaka avè w non, Kolibri. Sa k pase? Men poukisa tout. Ki, ou gen randevou avè l? E pa avè m ou gen randevou pou ban m yon grenn plimen? Pale non. Men poukisa n ap goumen la? Men poukisa men? Men poukisa? Misye fin sove m la ou menm, m fin bwè konprime ba yo gen randevou avè m epi misye. E mwen menm ki pase sòs pwa m nan, m ap vin ba. Ki kaka m ka fè la? Fòk mwen vin kote men. Sa vle di ou gen randevou avè m, ou gen randevou a misye. Men poukisa kesyon sa jounalis ou ye? Li gen randevou avè w tou. Ah men bon ou wè m di w fanm nan e fanm mwen li ye menn. Li gen randevou avè m. Ah men nou pa ka nan goumen frè m. Pran devan m ap pran dèyè. Gad on tenten mesye, mwen m pa konprann anyen de ayisyen an menm, gason ayisyen. Pou tann dat on moun mete m chita sou on plas la, depi y ap ba w on kòb kòmsi yo panse yo se Dye. Sa k pase mesye sa la? Gwo gason sa la avèg? Sa k di sa? Mesye? M nan lari a la, m nan lari a la, m pa jwenn anyen non, m grangou. M pa genyen non mesye, si m te genyen m t ap ba ou. Si w moun m ap ret tann nan di moman ke m jwenn li, m ap fè w kado l. Dakò mesye? Non, pa gen pwoblèm non madanm. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri. E Senyè, jiskilè, jiskilè, jiskilè m a soti nan bagay sa? Ala men pipi. Yon afè ki gen gwosè bagay sa nan dèyè l. En en, li p ap ka kenbe l pou li. Ou wè talè l t ap mande m, kounye mwen k pral mande l. M p ap ka kenbe l pou li, m pral nan bouda l. Mesye, yon sèvis wi m ap mande w. Kisa wi? Ou gon bagay m wè w gen la m bezwen pou ban mwen. Kisa wi? Paske m sot twò pipi la w pa ka posede gwosè bagay sa pou kont ou. E pa fòt mwen non paske mwen m pa konn si gwo non paske mwen m pa wè l tou. Kòman w fè ou pa manyen l? Non m ka manyen l men m pa wè l ou konprann m pa konn. Pa gen lòt moun ki di w sa? Non m poko fè anyen. Ebyen e li m fin mande w la a? Kòman m ap fè ba w li? M a koupe l? Ou pa konprann? Non men se mwen m pa konn bagay sa yo, ou konnen m pa wè. Kenbe men w, m ap kenbe men w, ou pa wè mwen menm m ap mete l. M ap mete l pou kont mwen, ann ale. O o, pou gen gwosè bagay sa ou posede l pou kont ou. Mesye, ou avèg pou gen gwosè bagay sa, epi ou dous nan eta sa. Ah, felisitasyon, felisitasyon. Degaje w non, fin ranje rad ou, epi pou m al mete w kote m te jwenn ou an, ok? Non, ou pa twò mal tou non, e sèl pwèl ou ki pa fin tèlman bèl wi. Kòman w fè wè? Ou ko avèg, kòman w fè wè? Mwen? Lè m di w m avèg la bagay, se twòp tan m gen m pa fè bagay sa, e depi m wè kilòt m wè wi, mwen menm. M tande w pral fè 300 dola us, sa vle di m gon fason ke m ka negosye, si w pral fè 300 dola epi e telefòn mwen k pral voye w fè l avèk yon foto. Konprann? Bon, pou m rete pou m achte yon telefòn konsa pou m pa ka fè yon bon foto ansanm avèk li. Gade telefòn sa ap bat l ap bat pou m pèdi 300 dola sa. Jan dyaspora sa cho nan kò m pou m voye ti foto sexy pou li la. Pou l ban m kòb sa. Bon, men l pa ka fè l non. Tandiske m konn wè lè medam yo fè foto, nan foto medam yo parèt pli bèl. Kòmsi m wè kamera kraze m nèt wi. M vin 10 fwa pi lèd ke jan m lèd lan. Damn, yon moun te ka jwenn la pou ka ede m la, franchman. Bon, m lage pye. Paske si m pa fè yon jan la, m ka pèdi 300 dola usa. Gade fanm k ap vin anba a. Mwen m fè yon jere prestans menm si m konnen telefòn nan pa bon. M oblije jere prestans avè l ay. Si w pa jere prestans dèfwa, m renmen nèg ki gen gwo telefòn. Fè pòz m ap fè bagay la menm si telefòn nan pa bon. Yeah. Oh shit! Wow! Putain de merde! Ooh! Ah sa gen la gen bon ti plis, bon ti krab, bon ti bounda ladan. Oh, m renmen dènye foto sa nèt. Sa depi yon nèg lage l sou Facebook la tou fè 100 milyon moun. La gen bon ti plis, bon ti. Bonsoir. Putain de merde. Salut. Excusez. Oh, salut madame. Ou anfòm? Oui, je suis en forme. Nan zòn nan la ou rete? Bon, j'habite pas trop loin, non, j'habite par ici, je ne sais pas où habite. Ok. E yon sèvis wi m t ap mande w silvouplè. Sa pral depan, sa pral depan de ki tip de sèvis. W ap kapab, se emergency ke m gen m wè w gon bèl telefòn nan men w, m santi ke kamera a bon, ou te ka pote m te ka fè yon foto. Paske se yon kòb yon moun ap voye pou mwen, m pa vle pèdi kòb la chè. Oh, yon kòb? Kòb, men kòb pa gen rapò ak foto telefòn, madam, foto. Non, bon m di w, ou konnen, e jèn jan e, e gason. Oh, putain de merde, oh, oui. Kounye a se yon dyaspora ke m gen, l mande pou m fè yon bèl foto sexy pou li, l ap voye 300 dola us pou mwen, kounye a telefòn mwen an pa ka fè li. Wo! Voilà le problème. Men telefòn sa nan menm nan la, se yon tip telefòn ki ka fè nenpòt kèl foto. Sa gen bon ti kram, bon ti plis, bon ti. Wow! Putain de merde. Madam, e, kòman ou pa? Prete m ye? Bon, e, prete a pa yon pwoblèm non, men m tande ou pral fè 300 dola us. Sa vle di, m gon fason ke m ka negosye, si ou pral fè 300 dola epi e telefòn mwen pral voye w fè l avèk yon foto. Konprann sa w panse? Kòman pou m negosye ansanm avèk ou a? M twouve konvèsasyon yo badal. Non, badal non, pase. Putain de merde, pase ou pral fè yon kòb. Konprann madam, ou pral fè yon kòb, e so, m pral prete w telefòn mwen, a lèd de telefòn mwen, ou pral fè yon bèl foto sexy, yon telefòn ki gen bon ti kram, bon ti, ou konprann? Bon ti ID, lè w fin anvi, w ap tou bèl fanm. Talè, konpè m. Kòb lan poko vini non, ou gentan fè bidjè sou kòb lan konsa. Ou serye? Eskize madam, m pa fè bidjè non, men se pa lajan m bezwen nan men w. Ou konprann? Kòb ou a fè kòb ou, m pa bezwen al fè kòb ou. Antoulèka, lè w fin prete m telefòn nan epi sa ke n ap negosye a, n ap negosye. Oh, bèl misyon madam, ou pa t sou sa. Nan, pa non, lè si m wè nan zòn nan, se nan zòn nan ou rete. Men vini non, ou ta prale vre. Gade kòman ou gen kè di. Non, ce n'est pas kè di, ou konprann? Se sa. Vini non, m pa fè sa w fè a byen vit pou m ka pa pèdi kòb la. Pa anyen m ap fè non madam, si w ap ban m yon grenn flanbe, ban mwen l, apre sa w ap fè tout foto w bezwen fè, bo ti kram, bo ti plis, bo ti bote, bo ti. Ok, m ap ba ou li pou m ka pa pèdi 300 dola pou w ka ban m pou m fè foto. Paske kana nan men m nan pa ka fè. E mesye a mande m yon foto sexy tou. Anben, ok, anben men sa w ap fè, ban m kenbe telefòn nan pou ou. Ban m kenbe pa w la pou ou epi. W ap fè, ou konprann? Ok, ok. Waw. Anben madam e la. Ou pral lakay ou avè l? Non, bon men la byen raje lakay mwen. La pa menm pase la souvan. E sèl mwen, ou mèt prèt sou la madam. Ok. E bon ti plis, bon ti fou, bon. Ok. Ban m telefòn nan kounya m ka al fè. Ah wi, ah wi. Men, ou mèt fè l sou telefòn nan madam. M fè foto a la, m p ap pèdi 300 dola la. Oh oh! Ki bòdèl sa a? Gade tè, mesye! Ekran telefòn nan kraze, mesye a plimen m, e men l vòlè telefòn mwen an met sou li ankò. Goud, ou asepte pou vin plimen m nan raje a pou w lonje 100 goud ban mwen, tonnè kraze m w ap remèt mwen kòb lan. Ou sot travay ou pa wè moto ou pa wè desann, ou wè kote ou ta lage kò w la. Sa w ye Ayiti, si m te Ayiti nan lè sa la m t ap jwenn yon kote m lage kò m m distrè m kanmenm. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. And things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. The past is Mwen pa isi anyen. Way back a year ago. Bon, m pa konnen kòm ou se ayisyen parèy mwen, se nan travay ke m ap sòti, men m pa gen kòb moto, m pa konnen kòman ou ka ede m pou m te ka peye moto aprè pou m te ka achte dlo. M pa konnen. Èske w ap ka fè m kado 500 goud silvouplè? Ou pral lwen? M pral lwen anpil, mesye. Eh, si w pral lwen, w p ap gentan rive. M panse ou te ka dòmi lakay mwen, sa pa yon pwoblèm. Non. Non, mesye. M pa konnen èske w ap ka fè m kado 500 goud lan pou m peye moto pou m te ka achte dlo kou de lawouj pou m te ka antre lakay mwen. Paske depi maten m nan lari, m sot travay. Bon, sa w di a yon gwo bagay li ye wi, men bay yon moun 500 goud nan peyi sa la kounye a la, li pa fin tèlman fasil jan w panse a non. Ou konprann? Sa vle di m p ap jwenn chans lan? Non, e pa kòb la m pa gen sou mwen non, men fò ta fè yon bagay, fò m ta jwenn yon bagay an retou, ay ou konnen kòman bagay yo ye kounye a, m pa ka ap lonje tout kòb sa ba ou epi m ap gade w k ap kriye dlo epi w prale. Sa vle di mesye, malgre ke m di w m prale lwen, m pa ka pran wout la ape, ou ti achte fò m bon bagay, ki bagay li ye la? M pa konnen, ay epi sa vle di e ou k pral konnen. Si w sou sa, kòb la nan pòch mwen, mwen m ap tou ba ou, ou konprann? Enben oke. Enben oke, dakò. Dakò, mesye. La, ay, nou nan yon bèl vilaj la, ou konprann? Lakay ou la ye? Bon, bon, ah, mwen pa bezwen ale. Enben ban m kòb la non mesye, paske l ap ta. Oh, Chanel pa vann chat nan makout non. Enben kisa pou m fè? M pa moun bò isi an non mesye. Cheri swiv mwen, si m pa konn kisa pou fè, ou konnen epi. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't Mesye, enben l ap ta wi, degaje ban m kòb la non pou m ka ale, silvouplè. M fenk tèmine madanm ou pa ka tann oh oh. Men l ap ta, m pa vle pou m pa jwenn moto, m sot lwen anpil tou wi. M fenk fini. Bon menm. Enben genlè kòb nan pantalon kòb la te a m pa jwenn li. Kòm ou pral lwen m ap reziyen w. Mesye kisa w fè m la? M mande w 500 goud, ou asepte pou w vin plimen m nan raje a pou w lonje 100 goud ban mwen. Tonnè kraze m w ap remèt mwen kòb la. Pa fè m pale non mesye. Pa fè m pale. Dayè depi m maten m nan lari, travay m ap sot travay pou m monte lakay mwen. Ban m 500 goud la, si se pa sa w ap wè sa k ap pase w nan raje a la. M ap tou fè w sèl ansanm avèk ou. Cheri talè non, se pa fòt mwen. Men sa k pase, ou te ka konprann. M te gen yon kòb nan pòch yon pantalon. Pantalon yo sanble, sa vle di pantalon yo toke, pantalon sa m pran m bay pa pran lòt la. Konprann? Epi e 100 goud la, m byen, m te ka al achte yon bagay la m pran nan sa tou, konprann? Sa w ap di nan pa enterese m non. Kisa w vle m fè la kounye a? Non men nou gen yon antant nou ka fè. Ki antant li ye la? Ou pral dèyè l lakay ou pou mwen? Ah, tande m non. M ap, ok, m ap akonpanye w, m pral dèyè l lakay ou. Tande m non. Paske w pa ka fin plimen m la apre sa pou w vin lonje 100 goud ban mwen. Kisa m pran la senyè? Tande m non cheri. W ap konn jòj. E kòm yon grenn plimen pa yon tatou, ou konprann? Li pa pral make nan figi m. Ou konprann? E kòm m plimen w, kòm m gentan plimen w, se mwen ki pèdi rezon m gentan plimen w, m pa gen kòb. Plimen m toujou ka tire. Oh! Baba!